Ban m wè. Peter Lee, brother. M pa kwè m janm pran w non. Peter Lee. Peter Lee. Kijan yon jèn ka envesti nan yon antrepriz? Sa depan ki bò, nan ki stage antrepriz la ye, brother. Peter! Bon, m salye chak moun k ap swiv live la. Salye w tou, brother. Bonjou, bonjou Johnson. Bonjou, man. Monchè, m apresye travay la, man. Lè m di w mwen se yon benefisyè de travay la. Thank you, bro. Kijan w benefisye de li, man? Kijan w benefisye? Monchè, jodi a, m nan ka, m toujou an karantèn lakay mwen. Ki bò w ye la? Men m ap travay. Nan ki zòn ou ye? E, m North Miami Beach. Oh, ok, ok. Non, non, e repibliken gen bò isi a, brother. Nou pa an karantèn ankò. Ou vle karantene tèt ou? Monchè, lè karantèn nan kòmanse a, m t ap swiv videyo yo, ki t ap di men kòman w ka fè kòb sou entènèt la, e kòman w ka envesti. E mwen menm m t ap chèche yon bagay konsa lontan menn, konprann, kòman w ka envesti sou entènèt la pou fè kòb. Epi ou t ap pale de stock market la, ou ka envesti nan Starbucks, nan seri de konpayi. Epi m di, waw, se yon bagay konsa m t ap chache wi menn. Epi m monte sou Google, m chèche broker. Epi m jwenn Robinhood, epi m monte sou YouTube, kòman pou envesti sou Robinhood, kòman pou ka envesti bagay sa yo. Yo, m fòme tèt mwen menn. Ou wè nan 3 mwa, m prèske fè 20 000 dola nan market la. Bon, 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 ok. Konbyen kòb ou t ap touche anvan m te, ou tande konsèy mwen yo? Bon, anvan m te nan 2 djòb. M te nan 2 djòb, so. Nan 2 djòb sa, konbyen kòb ou te fè pa mwa? Pa mwa, m te nan, ban mwen. M te nan 2000 konbyen dola. Konprann? So, e, kòb m fè a, se kòb kòmsi m t ap travay menn, e prèske 1 an menn. So, ou t ap woule nan sistèm nan? Yeah, so prèske 1 an m fè m ap travay pou m fè kòb sa m fè la nan market la. Konprann? So, apre sa, m swiv klas sou EDX man. So, m pran yon sètifika nan Entrepreneurship and Emerging Economies. Yes, sir! So, apre sa. Gade, m sanble Ronaldo k fè yon gòl la. Yo, yo, Johnson, ban m ba w yon lòt good news ankò, man. Epi, m gen store m pral launch la, man. Sou Shopify oubyen dropshipping oubyen what? Sou Shopify, paske m pran klas dropshipping online, man. So, m chèche sou Google Analytics kòman pou ka chwazi keywords yo. So, yo, m ap lanse yon pwodui la ki se selfie sticks, man. E m panse. Voye l pou mwen, voye videyo a pou mwen, m poste l, man. Ban m mande w, ban m mande w, ban m mande w, ban m mande w. Èske w kite youn nan djòb sa yo deja, nan de an? M kite tout de deja, man. Woy! Gòl! Gòl! M kite tout de, man. So, m ap travay lakay mwen, e m nan ofis mwen la. Konprann? E selfie stick yo poko vini. E next time n ap wè ansanm avèk selfie stick yo. M sou ofis mwen la, chak jou m ap fòme tèt mwen. Mwen 30 segonn pou m fèmen pati sa nan live la. M ap retounen ankò guys pou m pran plizyè nèg mwen yo. M fè gòl! M fè gòl! Kòman w rele bro? Peter Lee, Peter Lee lekòl lavi a. Peter Lee lekòl lavi a. Go follow Peter Lee lekòl lavi a man. Gòl! Gòl! Love you man. Love you too son. Mèsi anpil. Thank you brother. Wow! Wow! M fè Peter Lee kite.